Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, se Olistin Maxime, byenveni sou chèn Max Design Haiti. Sa fè lontan ke nou pat fè ti videyo pote pou ou, men jodi a nou espere fè yon bèl videyo pote pou ou, m swete w ke w kontan de videyo sa nou pote pou ou a. Nan videyo jodi a, nou vin montre w kòman pou w chèche yon mizik san w pa konnen tit mizik lan, san w pa konn ki atis ki fè mizik lan, san w pa konn anyen de mizik lan. Sèlman w ap bezwen konnen yon ti son nan mizik la. Avèk ti son sa w ap al fredone l epi w ap jwenn non mizik la avèk tout atis ki fè mizik la. Deja si ide a enterese w n ap mande w pou abòne avèk chanèl la. Epi like videyo a, pataje videyo a pou plis moun ka wè l, pou plis moun ka konnen kòman pou yo chache yon mizik san w pa bezwen konn non mizik la. Avan tou, fò w asire w ke entènèt telefòn ou an ouvri. Ok, w ap wè la telefòn pa m nan entènèt lan ouvri. Nòmal, ok. Apre sa, ou prale nan Play Store. Lè w rive nan Play Store, ou ouvri Play Store a. Epi w al nan ba de rechèch lan, epi w make rechèch. Ou wè jan m ap make l la, ou make rechèch odyo. Ok, lè w rive, ou fin make rechèch odyo, w ap jwenn li tout anlè. Ok, kote w wè flèch lan prale la, w ap jwenn li la. Ok, w ap jwenn li la, epi w ap klike sou li. Ok, w ap klike sou li. Apre sa, mwen menm kòm m te gentan enstale deja, w ap wè l make ouvri, men ou menm w ap wè l make enstale. Ok, w ap klike sou enstale, apre sa l ap make ouvri. Apre sa, ou ouvri l. Ok, apre w fin klike sou ouvri l, la l ap parèt yon entèfas konsa ba ou. Se la ou pral kòmanse fredone chante ou te konn tande nan radyo a, epi lè w fin fredone l kont, epi l ap montre non mizik la ba ou nòmalman. Mwen menm m ap kòmanse avèk Fè lapli ke tout moun konnen ke Mikaben fè. Ok. Vwala. Ou wè mizik lan moute la, epi non Mikaben anba, epi ou wè tit mizik la ki se Fè lapli. Se fredone sèlman w ap fredone l, epi tit mizik la ap moute a tout atis ki fè mizik la. Ok. La m ap fè yon dezyèm tès pou m montre nou ke aplikasyon efikas, paske m pa ka fè yon sèl. Ok, m ap al teste pou ki n te marye a. M ap fredone l epi n ap wè yon bagay. Jan w ka konstate la, w ap wè pou ki n te marye a moute, e w ap wè l moute anlè, e w ap wè moun ki fè mizik la, w ap wè tit mizik la pou ki n te marye, w ap wè l sou chanèl Kadilak Messager a. Donk se konsa aplikasyon ye. W ap fredone epi mizik la ap moute. Donk se videyo sa nou te pote pou ou jodi an. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like videyo a pou w ka toujou jwenn videyo nou yo, e toujou pataje videyo nou yo paske se bon kontni nou pote pou ou, nou pote videyo ki ka fè kè w kontan. Ou menm ou sipoze fè kè nou kontan tou. Ok, n ap wè nan yon lòt videyo.